sè m, se yon kontantman, yon jwa maten an pou nou ansanm nan legliz Batis Maranatha ki lokalize nan 5989 West Colombo Drive, Orlando, Florida. Donk, moman trè difisil, se vre, men Senyè a kenbe nou pou nou kapab atenn objektif nou, se bati yon tanp pou le Senyè au cœur de cette communauté, la communauté d'Orlando. Nou kontan pou nou wè kòman le Senyè a beni nou e nou fyè paske nou gen ansanm avèk nou anpil moun, espesyalman nou genyen Dyak Berthony ansanm avèk nou e tout frè, nou gen yon kò pastoral ki reyèlman devwe, yon komite ki vrèman devwe, e nou gen de manm aktif. E se sa fè ke maten an, mwen envite w. Si toutfwa ou pa gen yon legliz ke ou deja afilye, mwen envite w a vizite nou e adore avèk nou. Lè sèvis nou, se chak dimanch de 9h30 kòmanse lekòl dominikal e 10h30 gran sèvis ki kòmanse a pati de 10h30, padon, pou midi. Donk, mwen envite w, n ap tann ou. E lè w rantre, nanm ou va beni, kè w va kontan, e se va la satisfaction totale, se la spiritualité générale. Se frè w, zanmi w, se pastè Presny J. Ferdinand ki te pale ansanm avè w maten an, ke mwen konnen ke mesaj sa a, w ap tande l, e w ap aplike l, e w ap vizite nou. Bra nou ouvri, n ap tann ou. Ok. Bon, mwen antre la, mwen anpil travay k ap fèt la. Moun yo ap travay sou do kay la, y ap kouvri do kay la. Epi mwen antre nan sanktyè la, lè m gade m yon bann bagay esi yo la, anpil travay ap fèt la, mezanmi. Paske nou gen fò nou ba ankouraje kòmsi nan travay la, paske fò nou bay patisipasyon nan travay la, pou jan travay la ap demare, pou nou kapab, pou legliz la kapab acheve. Bèl travay, bèl travay. Wè jodi a kote anonse tan, epi wè moun yo ki sou do kay la ap eseye pou ke yo fini do kay la. Sa se bèl travay sa. M vle ankouraje tout, nou tout, pou nou met men, pou nou patisipe nan travay sa. Anlè a lak te koule, men kounye a dlo a gentan kouvri nèt, tout kouvri. Se kounye a se bay dlo a y ap fè anlè a la nèt. P ap mouye, p ap mouye, paske tout gentan kouvri kounye a. Fè delivery a pou ou. Pa son blondaj. Non, a bèg la, Prèske kounye a, si w ta pentire la, koulè a gentan chanje nòmalman. Nou bezwen plis men toujou, nou bezwen plis lajan toujou pou nou kapab fini, paske nou konnen kòman sa vle, kòman sa ye. Sa vle di nou bezwen tout moun, tout patisipasyon tout moun pou ke reyèlman travay la ale vè lavan, paske nou bezwen sòti nan sitiyasyon kote nou ye nan legliz la la. Paske nou bezwen antre nan tanp la. Se sa k fè n ap mande tout moun, ankouraje tout moun, met men ansanm, patisipe nan travay la pou ke reyèlman, avan desanm, nan prèske desanm, pou desanm, nou fè gwo mèvèy anndan Maranatha, ok? Bondye kapab, nou konnen Bondye kapab. Nou konte sou konpreyansyon tout moun, nou konte sou patisipasyon tout moun. Ke Bondye kapab beni nou. Viv Maranatha, viv Jezi, viv sa. Christ revient. Christ revient. Maranatha, Christ revient.